Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Jan n ap gade a la, Nathalie ki wè si l te ka tou pwofite brase Fanfan jan l konn abitye fè spidòm lan. Kote l ap plenyen bay misye ke li grangou l poko manje e ke li ansent. E misye di manzè ebyen kiyès ki papa? E manzè di li pa konn papa. Ebyen se lojik pou manzè pa ta konn papa paske nou konnen ke manzè pa ansent vre. Sèt istwa ansent lan s on fason pou l brase nèg yo nan lari a. Nou menm, kisa nou ta panse ki ka rive avèk Nathalie lè yon nèg tankou Spidòm ta dekouvri ke manzè pa t ansent tout bon vre e ke manzè se kòb li t ap pran nan men li? Èske Spidòm ta dwe fini ansanm avèk manzè? Ebyen, jan nou wè l la, manzè tante kou a sou Fanfan, ebyen manzè pa reyisi, ebyen Fanfan vire do l li kite manzè. Ebyen, mesye Fantom 508 yo esplike Astrid ke se te yon lòt moun ki te vini ki koz yo pat touye Nathalie e ke se moun sa ki te rive pran bal. Ebyen, manzè di nèg yo fè tout sa ki posib pou mwen, pou nou mete manzè atè pou mwen menm mwen jwenn libète mwen. Nèg yo di manzè, ou mèt trankil n ap jere tout bagay. Mezanmi bagay la kòmanse rèd pou Prepre kote zonbi ap bal pwoblèm. Ebyen misye ap chache zonbi yo, li pa konn si yo monte, si yo desann. Ebyen nan chache misye tonbe sou zonbi fi a, ebyen sak pase, zonbi gason li menm lal chache yon lòt fi poul ka fè krèy. Ebyen misye debake ansanm avèk lòt fi a tout bon vre. Ebyen se la Prepre wè nan kisal pran. Ebyen mwen menm mwen panse l tap pi senp pou Prepre ke l te met kò l deyò, ke l ta chache grimèl la pèsonèlman olye ke li ret baze, li ret branche sou zonbi sa yo. Ebyen sinon dyab la ap fini pa touye misye si misye pa bay grimèl la. Mwen panse se mwayen ki te pi lojik pou misye ta fè pou l ta met kò l deyò pèsonèlman al chache grimèl la kèlkeswa kote li ta ye nan vil la. Aprè Dragon Nwa te fin maltrete Keke, ebyen lè Keke te esplike BM sa l te di derespektan sa pa t ap janm fèt si l te la. Ebyen misye debake pou l montre nivo brav li. Ebyen misye rive bay Dragon Nwa zoklo. Ebyen jan nou wè li nan ekran an. Ebyen kisa nou panse Dragon Nwa ka fè misye? E aprè ke Dragon Nwa ta fin reyaji, èske n panse Keke li menm li pral tante defann misye fas a Dragon Nwa a daprè sa li menm li te pran dènyeman? E kote misye li konnen kiyès Dragon Nwa a ye, li te di BM pou BM poze li. Ebyen BM bat kò l, ebyen l pral jwenn sa li merite a. Ebyen nou menm ki ta renmen konn rès la, ebyen ret branche pou pwochèn epizòd k ap vini yo. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.